Bonsoir, kòman jounen ou te ye? Mwen espere ou te pase yon bon jounen, ou te pwofite plènman de tout gras ak benediksyon Bondye yo pandan jounen an. Maten an, m soti al travay ak machin yon zanmi m pandan m rive nan yon kafou, yon valè nèg anvayi m ap mande m kòb. Epi gen youn ladan yo ki di m, bòs mwen, m kontan anpil wi, m wè w chanje machin. M di, men kòman w fè wè m chanje machin, ou gen kontwòl mwen? Li di, oh oh. Bon e timoun zòn nan m ye. Se paske m pa vle vòlè wi ki fè w wè m la. Men m konnen w, ou se yon sèvitè. Donk, yon fason pou l di ke mwen se yon kretyen. Mwen fèt, mwen grandi nan yon geto, mwen marye nan yon geto, mwen fè de pitit nan yon geto. M toujou bat pou m plis sanble avèk nèg geto, nèg lari yo olye moun legliz yo ki fòmèl. E malgre sa, m pa ka rive twonpe vijilans yo, yo konn kiyès mwen ye. Sentespri Bondye toujou pèmèt limyè ki nan mwen an briye. E m vin konprann ke yon kretyen, li ka fè diferans nenpòt kote l ye. M pa benyen konnen ki sektè daktivite w, m pa benyen konnen ki tip de pwofesyonèl ou ye, nan ki domèn ou ye. M pa bezwen konnen ki kote w ap travay. Men m konnen, lòske w se kretyen, nenpòt kote w ye, diferans lan ap parèt kanmenm, paske Sentespri Bondye a ap briye nan ou. E ou menm? Kòman limyè Bondye a, kòman limyè Lespri Bondye a, kòman limyè bon bagay ki nan ou a briye chak jou, tout kote w pase, e sitou pandan jounen an?